w fache twòp toujou. Woy! Bon, nan wout ki pi kout la m pa avè w, ton. A monchè, ou pa fache twòp toujou. Woy! Ton, lòt wout la e 90 mach li genyen, la e 70 wi. A monchè, men ou fin trè lwen wi. Wi, bon m renmen l ton. Ou renmen? Wi. Men ki jou wi nan ou pa fè yon bèk. M pa ba w manje ankò non. Woy, pa fè sa non ton. Ebyen pa tann mwen ankò, e pa bò kote w m pran jèn jan ton. Ok, ok. Wi. E sa m kwè nan ou. Lè nou parèt la ton, wè m wè jan m pral rive sou vil la, depi ti mache m. Ton, e paske m fre ti fè l renmen m, ou pa konnen m gon jan m ye nan zòn nan. E sa, e sa. Ah. E mwen fon lè m toujou met bèl ti rad mwen sou mwen ton, met bèl ti dyòl mwen sou mwen pou l toujou wè m santi bon. Ah. Ebyen, m kwè nan ou. Ah. Depi wè lè nou parèt la ton, tout bagay pral akonpli nèt. Ebyen, ok, e sa. N ap ret safe. Mwen menm, bò kote m pran li ton. M konn sa, m konn sa. Ok. Men li ton. There was a time. Donk, gen bagay wi. Ebyen, sa w ap rive. Wi. Men, mwen ale. M ap vini la. Pa gen pwoblèm, ton. Tout bagay ap akonpli. M kwè nan ou, m kwè nan ou. Pa gen pwoblèm, ton. Kite m pale w. M wè chak lè w wè m w ap gade m. Sa k gen menm? Woy! E pa gade m ap gade w non, e je m ti chapel tonbe sou ou wi. Je ki tonbe sou mwen? Wi. Ok. An pasan, m gen bagay pou m di w wi. Ou konnen m renmen w. Woy! Tout bon, tout bon, tout bon? Woy, m pa kwè. M renmen w, m renmen stil ou. Epitou, m twouve w trè janti. Woy, se pou janti m janti vre e menm ton m di m sa. Paske depi ton m voye m al dèyè dlo pou li, m toujou ale. Bon, l konn bay m di m fè manje, m fè. Wi. M renmen w anpil. E lanmou sa pi bon an, fòk fè moun sòti. Paske a chak fwa m wè w, m santi kè m bat fò. M pa yon gason k twò cho non. Men m renmen w tou wi, wè. Men m nan lanmou m gen pou ou a, e la li ye. Paske a chak fwa m wè w, li toujou ap bat. Mwen pou wè.